Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou te deja fè yon videyo kote nou te pale de kat kredi. Men jiska prezan, se yonn nan outi, yonn nan zouti ki disponib anndan sistèm finansye Brezil lan ke m remake anpil Ayisyen pa itilize l pandan ke yo te ka itilize l. E anpil moun imajine ke se, ke l konplike anpil, ke w ap depanse anpil pou li. M pral eksplike w senp de bagay nan kat kredi an. Limit lan, kòman l fonksyone, epi anuidade an ki se frè ke moun yo ap peye an, kòman w kapab evite l. Avan sa, n ap mande w, si w poko abòne avèk chanèl lan, klike sou dwèt pous lan pou w kapab abòne e pataje l avèk lòt zanmi w, tout moun ou konnen pou ke yo kapab jwenn enfòmasyon sa. Lè w gen yon kat kredi nan men w, se yon kòb ke yon bank prete w san enterè. M byen di wi, san enterè. Jodi an, pa egzanp, ou gen yon kat kredi nan men w ki gen yon limit 5000 reais. N ap itilize yon chif won pou nou ka fè, pou nou ka eksplike w li byen. Yon kat kredi ki gen yon limit 5000 reais nan men w. Bank lan prete w 5000 reais san enterè, san diskisyon, depi w peye l atan. Si jodi an ou sèvi avè l, ou pa peye l atan, la ou pral gen pou peye enterè a. Jan nou te di l nan lòt videyo deja, depi lè w pral achte an, ann pran egzanp ou vin nan NTC Viagens ou vin achte yon biyè davyon. Depi nan menm moman, fò w di bon, m ap achte yon biyè davyon, egzanp pou 3000 reais. Mwen gen yon kat kredi ki gen limit lan. Donk menm moman ou pase kat kredi w, bank lan, li tou prete w 3000 reais, li peye m biyè davyon an, epi ou menm ou dwe bank lan. Egzanp, ou achte biyè a pou 3000 reais, si ou ta palsela l, ou ta divize l an 6 fwa, ou konnen ou genyen 6 mwa pou peye bank lan 500 reais. Si ou gen kat kredi w lan, ou pa achte lòt anyen sou li, se sèlman sa w achte, epi ou ta rive negosye anuidade an, nou pral eksplike w sa talè konsa, chak mwa fakti a ap vin jwenn ou sèlman 500 reais. Aprè 6 mwa, ou peye 500 reais lan, ou pa dwe ankò. Ou pa oblije ap mande yon moun èske l kapab ede w, paske moun nan gendwa pa gen mwayen pou l ede w tou. Ou pa oblije al fè lòt modalite de prè ki gen yo pou ap prete yon kòb a enterè, depi w gen kat kredi ou kapab sèvi a limit lan. Anpil moun mande m, Jonas, kòman m ka fè pou m gen yon limit enteresan sou yon kat? Li senp. Premye kat kredi ke m te genyen Brezil, limit lan l te 230 reais. Premye kat kredi m genyen, m te menm sezi wè limit lan. 230 reais pou yon moun ki p ap viv Brezil, se anviwon 60 dola ameriken. Poukisa? Mwen fèk vin nan peyi an, mwen poko gen yon istorik de kredi nan peyi an, yon bank p ap vle livre m yon kredi ki wo, ki wo nan kòmansman. Men jodi an, m ap resevwa òf kat kredi ke m pa menm bezwen. Bank ap rele m, ofri m kat kredi 10 000, 15 000 reais, e menm plis menm. Pafwa m konn pa menm bezwen yo. Poukisa? Paske pandan tan sa, mwen kenbe yon istorik de pèyman, mwen peye a lè. Kounye a, kòman w ka fè ogmante limit kat kredi an? Lè ke w fin gen kat kredi an, sèvi avè l. Si yo ba w limit 230 reais, ou achte pou kantite w ka achte ladan l, lè fakti a vini, ou peye l. Depandaman de bank lan, chak 3 mwa oubyen chak 6 mwa, si ou genyen aplikasyon kat kredi an, gen bank ki otorize w sou menm aplikasyon an, ou eseye ogmante limit lan, genyen fò w rele nan santral kat kredi an pou mande yo pou yo ogmante limit lan. Donk, chak 3 mwa, 6 mwa, menm ke w pa bezwen plis limit, ou rele yo, ou di yo, ogmante l pou mwen. Kèk moun di, bon Jonas, mwen achte, m pa achte anpil men bank lan li gon frè li touche nan men m chak mwa. Frè sa l rele anuidade. Bank lan touche yon kòb nan men w, lefèt ke li ba w sèvis ke w gen kat kredi sa nan men w lan, ke l prete w yon kòb san enterè. Anpil fwa, anpil bank yo depi w rele yo, swa ou di yo, w ale dirèkteman avè yo, ou di yo w ap negosye, ou vle negosye kòb w ap peye an, oubyen ou menase cancel kat de kredi ou genyen an, men fò toujou gen yon dezyèm kòm backup. Anpil fwa, yo retire frè sa pou ou pa gen pou peye frè sa. Plizyè fwa, m gen kat, m gen yon kat kredi la ke m anvi. M anvi cancel li depi 2 zan. Chak fwa m rele Jonas pa cancel li, n ap ba w 1 an gratis. M gen 1 an ke m pa peye frè a, mwen sèlman peye sa m achte yo. Sèlman fò n pa bliye, depi w kite yon grenn jou pase sou fakti an, w ap genyen pou peye jouro sou li, w ap gen pou w peye enterè sou li. Men si w pa achte anyen anplis, sou kat kredi ki nan men w lan, w ap peye sèlman sa w achte a. Gen de kat tou ki tou ba w opsyon pou konnen gen yon règ ki defini pou w pa peye l. N ap pran yon egzanp, Santander gen yon kat ki rele Free. Kat sa depi w genyen l nan mwa ou itilize omwen 100 reais sou li, ou pa peye anyen kòm frè. Depi w sèlman w al nan yon makèt nan nenpòt kote w ale an, w achte yon bagay pou omwen 100 reais, ou p ap peye anyen kòm frè. Poukisa nou pale w de sa? Paske anpil moun ki vini nan biwo an, ki vin achte yon biyè, nou remake pafwa moun nan gen yon kat kredi nan men l, li pa konprann limit lan. Pafwa moun nan panse si li gen yon limit 1000 reais, lefèt ke l ap parcela yon bagay ki vann 6000 reais, se ka parcela l 6 fwa. Non. Si w gen yon limit 6000 reais, ou achte yon bagay ki 6000 reais, malgre w parcela l an 6 fwa, nan menm moman, bank lan konsidere ke ou itilize tout limit 600 reais ou an. Epi chak mwa lè fakti an vini nan men w, kote ou peye fakti an, ou peye yon premye 1000, kounye a ou vin gen limit 1000 lan ki retounen. Ou peye yon dezyèm 1000, ou vin gen limit 2000 si w pa reyachte ladan l. Chak sa w achte, ke l te parcela, ke l pa parcela, bank lan pa di, li sispann disponibilize pou ou kantite limit ke l te disponibilize pou ou an. Pa bliye n ap tann kesyon yo, nenpòt kesyon w genyen, n ap ede w konprann li pi byen paske nou ta renmen lè w vin achte yon tikè nan men nou, ou pa oblije retire kòb la kach si w pa gen mwayen, ou pa oblije ap chache prete nan men yon zanmi, dèfwa zanmi pral konn afè w, zanmi an gendwa pral genyen li di w li pa genyen, pafwa li pa fin twò bèl. Men si w gen yon kat kredi, ou kapab itilize l pou peye l. Sistèm nan mete l la pou nou sèvi, fòk nou sèvi avè l. E pa bliye, lè w fin gen kat kredi avèk limit ke w renmen an, pase achte yon biyè davyon, nouvo ane an pral chanje la, ou pral gen vakans, nenpòt lè w gen vakans lan pou w vwayaje, l ap enpòtan anpil pou ou. Mèsi anpil, se te Jonas Amazan, responsab NTC Viagens.